Rive lakay li kont ATM, koup la avèk chanpyona. ATM se dènye ekip ki bat Barcelone. 21 desanm nan, avan Liga te pran poz la. Se dènye ekip ki kale Barcelone. Epi yo te rejwe ankò lan koup la. Yo fè 4 a 4. Barcelone mennen 4 a 2. Atletico fè 4 a 4. E Sòlòt menm genlè li gen pwen Barcelone. Li gon vye gòl pou l fè tout tan menm jan. Menm jan, menm kote a. Li fè l jodi a kanmenm. Men m panse Cholo fè yon vye coaching jodi a. Lè l retire Roony la. Ou pa ka gen jwè k pi danje sou teren an. Ou gen vye Griezmann granmoun. Alvarez se yon jèn gason li ye. Avan w ale sou Alvarez, nou poko bay fil match la men m pral di yon bagay. E si malè pa rive misye, misye ap fè yon gran jwè. Kiyès w ap pale? Julian Alvarez. Alvarez se yon gran jwè deja. Non, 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 misye poko, gon dimansyon ke l poko gen. Kounye a men m ap pale de, men m ap pale de rantre nan gwo linye. La premye bagay, la premye choz, misye gen yon entèlijans ki ale odela. Misye konn jwe foutbòl. Misye konn jwe foutbòl. Atletico se yon ekip k ap bare, lè boul la nan pye misye, misye pèmèt ekip li a pran souf, li pèmèt jwè yo vin jwenn li. Ya, misye konn jwe foutbòl. Li retire l twò bonè tou. Non, non, nou poko rantre nan fin match la. Li retire l twò bonè. Misye konn jwe foutbòl, misye ka jwe nan demi espas. Pa gen okenn kote lè balon nan pye Alvarez pou balon an kriye. Balon an pa gen okenn pwoblèm lè l nan pye Alvarez. Misye gen plasman bitè, donk la misye nan yon ekip kote li gen plis minit, li gentan gen plis ke 20 gòl. Non, misye konn jwe foutbòl. Sa di misye konn jwe foutbòl. Misye, si malè pa rive misye, misye anndan yon pwojè kote ke pwojè ap tounen otou de li. E non, misye ap fè yon gwo jwè. Si Alvarez, m pete koke m al jwe lan Barcelone sa m al ranplase Lewandowski epi moun mouri. Monchè! Le match. Match lan lage. Senkyèm minit de jeu. Match la lage, Barcelone gen match la lan men l. Lè match la lage, Yamal jwenn 1 0 a klè. Yon konbinezon avèk Olmo. Ya. Epi misye mete boul la deyò. Se ti pwoblèm sa Yamal genyen, pa ka fè gòl fasil la. Bon, li piti tou, sa l ap gen pou l korije l. E lan finisyon l. Paske boul sa te do 1 a 0 pou Barcelone. Jodi an Barcelone pa t gen yon bon Pedri. Notamman an premyè mitan. Pedri pa t bon, pa antre lan match lan. Epi, malgre l pa t bon an, li bay Lewandowski 1 a 0 a. Pas an pwofondè, Lewandowski al fè yon kontwòl de two, epi li mete frap de bal la, m pa konn ki jan boul sa fè monte nan syèl. Se touswit, kèlke segonn apre Barcelone pran 1 a 0 a. Wi, sou menm aksyon an, yon bèl kont. Griezmann pou Giuliano Simeone, pas an retrè pou Giuliano Simeone. Simeone entèlijan, li pa choute l ankò. Li pa choute l, fè l an retrè pou Alvarez, epi Alvarez enteryè pye. Ya, epi 1 a 0, yon trè bèl gòl, hein. Trè bèl gòl, gòl Atletico Madrid la. E mitan pral fini 1 a 0 pou Real. Dezyèm mitan an kontinye, kòmanse, Barcelone kontinye ap jwe mal, hein. Barcelone pa t ap jwe byen jodi a. Malgre ke Simeone fè blòk ba, ekip Barcelone nan pa gen chout, pa gen pas vètikal ki konn deranje advèsè yo, yo pa rive jwenn yo, epi pase sou lèzèl, Raphinha pa bon, e ti piti ap bay pwoblèm, lòt lèl la. W ap pale de Balde. Non, pa Balde. E Lamine. Lamine ap bay pwoblèm. On a anndan Lewandowski nan mitan 2 aryè santral. Le Normand, Jiménez. Non, Jiménez antre, li antre. Le Normand avèk Langlè. Langlè. Li pa jwenn, yo pa jwenn li an pwofondè. Kon la pral genyen on ensidan nan match la. Mwen menm, ou konn kijan m t ap dakò boul sa gòl? Se si se pa menm aksyon an ki mennen gòl la. Se vre gon siksesyon de pas ki fèt sou aksyon an. Men ou prive lòt ekip la don mechanste ke w fè l. De Paul foure men l nan balon an e sa se pa pou yon boul ki frape nan yon men k pandje. Se yon men k al dèyè boul la. Se yon pas de Pedri. Pas Pedri a. Misye ap fè yon pas nan konstriksyon jwèt la. Sa vle di se yon pas vètikal. Men imaj la klè. De Paul, men men an, men ou wè men an ki jan men an rete. De Paul pa kite boul la pase. Se menm aksyon sa, kèlke segonn apre, pral gen gòl pou Atletico. E nèg Barcelone yo pa t menm anvi jwe. Nèg yo fache. Nèg yo pa t menm anvi jwe pou yo santre boul la. Lè ke var lan pa fè abit la e anile gòl lan pou men De Paul la. Pou yo ta bay fot pou Barcelone. Paske sa k rive. Men kounye la, men mwen, m te di w sa e sou aksyon sa. Gen twòp pas ki bay, balon rekipere. Se sa k fè yo pa retounen sou gòl la. Monchè, Lajantin, yo elimine yon gòl konsa pou li devan Paragwe pandan ke li fè nenpòt 10 pas. Bon, sa pa gen tout pas sa yo li menm. Li fè 10 pas. M kwè Messi k fè gòl sa. Epi yo anile. Argentine gardien 1-0. M kwè Argentine pa bat match sa non? Yo fè match nul. Yo fè match nul, yeah, Argentine pa bat match sa. Yo fè match nul. Yo elimine gòl lan. Pandan ke gen 10 pas ki fèt apre, yo estime te gon fot ki fèt nan sant lan, abit la pa t sifle l, yo tounen sou fot la apre 10 pas. Sa se apèn on 6 pas ki fèt. Kon la, ekip Barcelone nan te reklame men an. Abit la kite jwe paske l pa wè. Kounye a, se sou menm aksyon sa gòl la fèt. Kounye a la, ou pale de VAR ki te sipoze. Yo montre aksyon an, on sèl fwa, yo pa janm montre l ankò. Sa di yo pa rete sou li. Ki vin fè ke si yo pa rete sou li, abit la pa gen chwa. Se tousuit apre sa, Sòlòt vin fè 2-0 an sou pas de Conor Gallagher. Egzakteman. Se 2 nèg ki fèk antre yo, yo tou lè 2 make, ki ta vin fè ke coaching nòmal de Cholo, paske menm si w ta di kèt misye retire Alvarez, men nèg li mete a. Se Sòlòt ki bitè. Nèg li mete a fè gòl, epi Gallagher ki ranplase kiyès? Lino, Eric Pasteur. Eric Pasteur, bon, kapab di Cholo gen rezon. Men, Lewandowski pral fè revòlt lan, nan yon aksyon ki pa gen gòl. Inigo Martinez genyen balon an. E se sa ke le défenseur konn jwe tou. Ya, misye kareman, li fè yon pèse, epi li fè pas an pwofondè a, Lewandowski amòti balon an sou pwatrin li. Li tou sèvi l yon repriz an pivo. Ya, li kouche, li pa konn ki ta, yo pa konn si se sa l pral fè tou. Ni gòlkipè, ni aryè pa konn si se sa l pral fè. Epi misye fè yon gwo gòl pou l redui skò la. E apati de rediksyon skò la, mwen panse ke antrenè Barcelone nan, misye fè 2 bon chanjman tou, hein. Non, rediksyon, byen avan rediksyon skò la. Wi, chanjman yo, alò, m ap pale chanjman yo. Li fè chanjman, li retire Olmo, Olmo, nou te kwè ke, ou te kwè ke fò misye sòti. Epi Casado sòti. Chanjman ki sòti nan, se Casado pou l mete Eric Garcia. Wi, li, paske De Jong te gen pwoblèm. Sa di, Casado se De Jong. Casado. Sa k ap sòti a, se li k ap rantre. E mentnan misye monte Eric Garcia. Monte Eric Garcia, li bay ekip lan non sèlman solidite, paske Eric Garcia, mine de rien, mine de rien, Eric Garcia pwogrese nan jwèt la. Anpil. Misye pwogrese enòmeman. Wi, misye pwogrese enòmeman. Ebyen, 6 minit apre, Ferran Torres pral bitè. Jeneralman, se Ferran Torres ki ranplasan digne Lewandowski. Misye kite Lewandowski sou tèren an. Li rete avèk Ferran Torres. Paske li di tèt li, ey, y ap mennen 1 a 0 sou mwen, gen matyè pou m al pouse yo, ban m gade kòman ke m kapab mete beaucoup plus d'ingrédients. M pa retire 9 pa m pou m mete yon 9, mwen retire yon atakan soutyen ki se Olmo ki se yon atakan soutyen pou m monte avèk yon dezyèm pwent. Oubyen yon dezyèm jwè ofansif. Se sa misye fè. Ebyen, Ferran Torres pral fè yon sipèb gòl, se yon bèl pas de yon bon sant de Raphinha. Misye fè kout tèt la, pa gen pozisyon avanse. A pati de se moman, ou wè ekip Atlético Madrid lan pral genyen sitiyasyon konplike. Mentnan, 3 a 2 an pral fèt nan tan adisyonèl, paske abit santral lan bay 6 minit de tan adisyonèl. Yon pas de Pedri pou Lamine. Lamine ki nan debi dezyèm peryòd lan, fè yon vye chout tou ki te kapab egalize e pou ekip FC Barcelone nan. E mwen di sa, pi gwo pwoblèm misye genyen, li jèn tou, nou dwe dakò sou sa, se mekanik de tir. Sa son gwo bagay. Paske Lamine se jwè ki se pi bon driblè ki genyen jodi an la an Espay. Sa vle di si w pran chanpyona Espay lan se jwè ki drible plis la. Donk se yon jwè 1 kont 1 ki ekstraòdinè. Se meyè pasè ki genyen nan Liga. Se meyè pasè Barcelone avèk Raphinha. Men kounye la, gwo pwoblèm misye genyen se mekanik de tir li. Pa egzanp, senkyèm minit de je, Barcelone dwe ouvri skò bonè! Sa se gòl pou l ye. Nan debi dezyèm peryòd lan, misye dwe fè gòl lan. Kounye a, èske frap li an t ap gòl? Yes. Frap Lamine nan. M pa gen garanti ke frap Lamine nan t ap gòl. Akote a? Wi, boul ki gòl la. M ap pale boul 3 a 2 a. Klè, sa vle di, li t ap pran wout kan an, men pa gen garanti ke l t ap gòl. Li pa t ap gòl. Men balon an, trajektwa lan chanje. E lè nòmal ki touche l? M kwè se Mandava. Se balon an kontre nan kò defansè la epi trajektwa lan pratikman chanje 3 a 2 pou ekip FC Barcelone nan. Men li te klè ke Atletico Madrid li menm li fè bak. Nou konn Atletico Madrid deja, se yon ekip k ap fè bak, k ap gade kòman ke l kapab opere pa kont. Epi Barcelone nan dènyè minit la, apre yon pèt de bal de jwè Atletico Madrid, Ferran Torres pral konkretize rantre l lan avèk yon double. 4-2 pou Barcelone, men sa ki enpòtan an se reyaksyon chanpyon an. Paske Real Madrid, ok, se 1 a 0, li bat 2 a 1. Men nan ka Barcelone nan, se 2 0 a la 70èm minit de jeu kont Atlético Madrid k ap goumen pou tit nan Civitas la. Li te 72èm menm. Klè, sa vle di, yon ekip k ap goumen pou tit nan Civitas la, li mennen 2 0 sou ou, ou poko bat li pandan 2 match ke w kwaze avèk li, li bat ou lakay ou, li fè match nul lakay ou, epi bat match sa 4 a 2 pandan yo mennen 2 0 sou ou, m p ap ba w manti, se yon gwo, yon gwo, yon gwo tonton rezilta pou Barcelone.